Bon, pou nou menm, n ap viv Kap Ayisyen. Malgre m konnen m ap pale, se pa sèl Kap Ayisyen k ap gade m, gen lòt peyi k ap gade m tou. N ap moute yon masife ki trè di. Nou pa pale de politik sèlman gaz, n ap mande ki kote Leta ye, èske pa gen Leta oubyen osinon èske Leta ap dòmi. Pou nou menm n ap viv, mwen menm m ap kondi motosiklèt 13 jiyè 2003 jiska no jou a 2026, èt egal ban m 23 zan depi m ap kondi motosiklèt. Bon pou mwen menm, m poko janm rantre nan mezon ak kòb pa m achte yon moto, se etranje ki fè m ap viv. Pou jounen jodi a la, kounye a la, lè m te konn ap kondi motosiklèt, m te konn ap peye gaz e 30 dola jiska 40 dola. Le moman, nou pa rive nan sèl gaz sèlman. Paske lè w achte yon motosiklèt e 50 mil dola, men se ki lè w reyalize 50 mil dola, sitou moto a pa pou ou, se yon moun k achte moto a ba w. Nou menm n ap fè trajè dondon. Wi, se yon moto kontra. Ou gen madanm, ou gen pitit pou bay bwè, pou bay manje. Lè w pote 3 moun dèyè do w, w ale pou 300 dola. Ou mete yon galon gaz pou 800 goud. Pandan w mete yon galon gaz pou 800 goud, le moman nan 300 dola, se konbyen kòb ki rete? Rete 700 goud. Fò w manje, fò w bwè, ou gen madanm, ou gen pitit. E si le moman w ale, ou pa retounen avè moun, se ki kòman w pral peye moto a? Demen zere mèt moto a, i asire w kòm yon vòlè, kòm yon gang, kòm yon asasen, l ap bay menm fè w wont pami moun, imilye w, di donk ke w pran moto a e ou pa ka peye l. Men mwen menm m mande pou Leta kanpe ansanm avè nou. Nou pa bezwen fè vyolans, ni kraze brize, ni voye wòch, ni voye boutèy, ni fè agresif sou yon moun. Pase anpil vòlè ki nan lari a, se pa fwèt a moun vòlè yo vre, se Leta ki koz. Si Leta te kreye yon enstitisyon, si Leta te kreye yon travay pou ti jèn k ap panse, demen Dye ve nou ta kab gon yon demen miyò. M senpman mande pou Leta favorize mas pèp la, paske nou menm n ap viv Kap Ayisyen. Pandan n ap viv Kap Ayisyen, gon pakèt etranje ki soti lòt kote nan lòt depatman vin jwenn nou. Se pa, ou wè mas pèp la vin anpil. Paske gen moun ki soti Pòtoprens, gen moun ki soti Mibalè, gen moun ki soti Ponsonde, gen moun ki soti lòt peyi, Gonayiv, ki kouri pou gang, kote yo vini, Okap yo vini. Men, lè moun nan moute yon motosiklèt, l ap prale nan peyi l, kou sa te ka peye 200 dola, ou oblije w fè moun nan peye 300, 400 dola. Li te gen dwa gon bagay li te ka itil ansanm ak pou timoun ey, men kòb la, moun nan ka panse w pran kòb la. Moun nan ka panse ke w pran kòb la, se gratis. Se abi w fè, epoutan se pa abi w fè, se vre. Nou mande pou Leta kanpe ansanm ake nou, pou Leta ede nou, pou nou soti nan sitiyasyon kote nou ye a, paske lavi a vrèman di. Nou pa kapab ankò, nou bouke. Sitiyasyon pa bon pou ni pasajè, ni pou chofè. Paske m ka di w, lè yon nèg imajine w pran kontra nan yon moun, w ap peye 1000 goud. Imajine w ap pran 17 mwa nan yon moun, w ap peye 1000 goud. Lè w fin gade, moun nan gen espwa 2000 goud e la. Si w pa travay, pa konn anyen de sa. Men lè imajine w achte yon galon gaz 800 goud. Imajine w, si w vini, ou moute ake 2 moun, ou met yon galon gaz pou 800 goud. Li rete w 200 goud. Si w gade w pa ka desann ankò. 200 goud sa li pa ka vo pou peye mèt a moto a. E pou w jwenn tou pou w bwè yon dlo. Imajine w ankò, lè w gade, ou pote 2 moun pou 1000 goud, ou jwenn yon flit 50 dola. Pou yon nèg pou yon grenn flit pou ranje pou 50 dola. Imajine w lè w vini, ou vin peye 50 dola sa. E menm m ka di w menm galon gaz li pa ka achte ankò. Paske li gentan pousantaj ki soti sou li. Ou pa konprann? Men sitiyasyon sa li pa bon pou nou vre. E li pa bon pou pasajè yo. Si li ta vini nan achte yon galon gaz 1000 goud, ou di pasajè a 150 dola, li gen lanmò sekou, li p ap dakò. Li pa avantaj an nou. Men, avantaj ke pri gaz la, si li desann, l ap avantaj a nou, pou nou tout moun nèt, an jeneral. Ki trajè w fè ou menm? Mwen menm se taksi moto m fè. Ki trajè? Ki pakou? Mwen menm? Mwen m ka di w, trajè ke m genyen, m fè pati mason, men pou moman kounye a se trafik la ki enpòtan pou mwen paske. Ki zòn ou fè? Mwen se Dodo m fè. Wi, m fè Dodo a Okap. Aktyèlman, sitiyasyon an di pou nou. Lari a pa bon pou nou. Lè nou fè yon kous, an nou di se prèske se pou gaz nou fè l. Nou gen madanm, nou gen pitit. Nou pa ka ba yo manje. Imajine w si n ale Dondon pou 1000 goud. Yon galon gaz vann sou 60 dola. Ou gen 40 dola k rete. Sa w ka fè ak 40 dola? Ou pa ka fè anyen avè l. Sa vle di l pa bon pou nou. Ok, konbyen nou te konn peye gaz la avan sa? Avan sa, gaz la te nan 200 goud. Yo vin moute l 112 dola. Nou pa gen pwoblèm. Men kounye a la nou di ase, nou pa ka sipòte ankò. Li pa bon pou nou. Kounye a, èske pa rapò ak pri gaz la k vin moute a la pa mete nou nan pwoblèm avèk pasaje yo lè n moute, nou menm nou otomatikman moute pri kous yo? Èske nou pa konn gen altèkasyon avèk pasaje yo nan sans sa? Wi, sa konn rive souvan. Pa egzanp, kous la te 100 dola lè gaz la potko moute. Si w di moun nan menm 120 dola, li joure w, li derèspèkte w. Ayz nou toujou kontinye pote moun yo menm 100 dola. Se sa k fè l pa bon pou nou. Monchè, jan bagay yo ye la zanman wen, menm moun yo pa vle vwayaje pase mèt la kote machin chè yo pa vle peye machin tou nan ti sou a ba w. Ou ka jwenn yon moun ki peye w 100, ou ka di moun nan 120 dola li rive sou wout, li di w 500 goud li gen. Ou oblije pa nan goumen ou pran l. Ou konprann? Paske fò w fonksyone, ou gen madanm, ou gen pitit. Ou konprann? E moun nan gen defwa tou bagay yo pa bon pou li. Epi se sa. Ki trajè w fè ou menm? Mwen ka yon son chofè, Kapwanament. Ou Kapwanament? Wi. Konbyen kous sa te ye avan? Konbyen ou vin fè l ye kounye a? Adye mezanmi, depi lè gaz la fin monte volim nan monchè, nou oblije li vin 600 goud Kapwanament. Konbyen l te ye avan? Apre se yon kous ki te nan 25 dola menm. Ou konprann? Yo vin jwenn level gaz la vin monte yon wotè. Ou konprann? Si w ap pote pasaje a 25 dola, anpi kounye a la w ap achte gaz 900 goud, sa w di w fè la? Lè w fè analiz la. E pa sèl gaz la machin nan boule. E gen kawotchou ki bay chè. Yon grenn kawotchou 17 mil goud. Di m non. Lè w kontwole. Enben kounye a kisa w ap mande gouvènman an? Men sa l ap mande pou leta a di yon bagay pou nou pase si li pa di yon bagay pou nou kòman n ap fè viv? Nou gen timoun, timoun pa ka al lekòl. Ou konprann taksi chè. Fò leta di yon bagay nan sa. M tande gen grèv ki anonse la, ou menm ou prè pou w obsève mouvman grèv la? Monchè, depi gen grèv la mwen m kanpe dèyè dwèy. M kanpe dèyè dwèy paske se pou byen ye. An nou pa nan kraze brize sèlman. Sa nou genyen, nou genyen nèt. Men, ake branch bwa, ou konprann, de men nou anlè, pou nou fè pase revandikasyon, pou leta tande nou.